Tanperaman, man, trè cool, trè saj, ou konprann sa m ap di w lan. So m konnen, tout moun ki konn lang a dan konn mòde, ou konprann sa m ap di w lan. Mwen m se rèv mwen sa pou m wè 2 nèg sa yo byen, man. Ou konprann sa m ap di w lan. Erè a fèt, jere l, ou konprann sa m vle di w lan. Paske 2 nèg yo sanble frè, men m te konnen yo 2 frè yo te ye, ou konprann sa m vle di w. So men m toujou pale avèk Apropos m nan telefòn, toujou cool, m toujou pale a misye, m toujou di misye yo toujou gen menm love lan, ou konprann sa m vle di w lan. Se yon geto m bay anpil respè. Paske premye fwa m te antre nan geto a, m pa t kwè e nan yon geto m antre. Ou konprann sa m vle di w lan? So, e m te antre a ton Ti Klen lakay lòt bò a, li di, Ooh! Gade yon view nèg yo gen anlè a la. Li pa wè m ta rete do touni m ap chofe solèy. M di blan an, ou ka vini, ou konprann, la cool, la relax anpil. Ki mesaj w ap voye pou geto a? Ou konprann sa m di w? Fò w voye yon mesaj pou geto a. E pa pou geto bwa pèsonèl. Pou tout geto yo ki ou ta swete ki menm jan avèk ti bwa paske m gen yon pwoblèm nan geto yo dèfwa ou konn yon nèg ki nan geto a k jere apre de twa ane ou tande nèg la mouri yon lòt ou tande nèg la mouri yon lòt ou konprann sa m di w sa toujou fè m mal menn lè m fin konn yon nèg nan yon geto apre sa ou tande se nèg sa mouri gen yon lòt ki vini lòt la mouri yon lòt ki vini m panse geto bwa. Avèk bèlè e de geto mwen pa janm gen bagay sa yo ladanl moun pa goumen pou plas jeneral pou kòmandan pou sesi pou sela ou bon konn sa map diw lan so m ta renmen gen yon mesaj pou tout nèg geto lè ou gen yon nèg ki kòmsi ki nan tèt ou kap kòmande w fòk ou jere bagay yon lòt jan ou konprann sa m vle diw lan se sa l ye. Yeah, e mesaj la senp. E m panse e tout geto yo kounye a ka kòmanse pran egzanp. E pran egzanp sou Shendy, pran egzanp sou Izolan, pran egzanp sou tout nèg geto ki pozitif. Pran egzanp sou Tibwa an antye. E jan w sot di a Izo, tanzantan w tande yon nèg chèf nan yon geto. E reyalite a, pafwa, nou konn wè l, men e pa sa l ye vre. Nèg a gen dwa gen yon rezon pou l chèf, li gen dwa gen yon rezon pou l pa chèf. Men nan Tibwa pa gen sa. Jan nou di w la, e kòmandan gen 16 an depi l chèf. E se pa konsa nèg annik leve l batay li di pou l chèf. Ou konprann? Se tout nèg wè mantalite l, yo wè karaktè l, yo wè se li k pou chèf. Epi l chèf, ou wè depi 16 an. E pa bagay m konn tande k fèt nan geto yo. M konn tande yon nèg chèf, li fè 3 zan, li fè 1 an, li fè 2 zan, apre sa w tande swa parèy li tiye l oubyen lapolis tiye l. Non, nan geto yo, nèg yo tankou Aristide, yo menm fè manda 5 an vre menm. Menm jan yo te fè Aristide, yo fè Aristide abi.